nou salye chak grenn manm Tiwa Tifa tout pou bèl imaj lakay. E m salye nou nan non Jezi yon lòt fwa ankò. E m se Kiki, nou konnen l deja. E m fè pati Tiwa Tifa, m se prezidan gwoup la. Jodi a m vin di nou yon gran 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 mèsi. M pa konn kòman m ta remèsye nou ankò pou nivo ke nou gentan mete m. E m di nou mèsi paske nou toujou pataje videyo m yo, nou toujou like, nou toujou aprann zanmi nou abòne avèk nou. Nou di nou mèsi. Mezanmi, eskize nou pou pwojè yo nou wè ki poko ka demare pou mwa janvye a. E nou te gen yon pakèt materyèl ki te boule, se sa k fè n pa t ka travay. Men nou pral tounen ankò, nou pral tounen pou feu pou flam ankò. E nou se Tiwa Tifa, nou p ap kanpe nan wout. Fanatik Tiwa Tifa, yon gwo bonswa pou nou. E m ap pwofite di nou anpil mèsi pou kote nou soti a, avèk gran nivo ke yo mete nou kounye a. E mwen felisite chak grenn fanatik, konprann, ki kontinye pataje videyo nou yo, like epi ki abòne, e nou di yon gwo mèsi pou sa. A chak fwa n lage yon videyo, pataje l pou nou, nou di w mèsi pou sa. Epi, n ap pwofite salye chak grenn manm ki fè pati staff Tiwa Tifa tou. Paske nou gentan konnen nou 2021 la, nouvo pwojè ke nou gen yo la, se pwojè ki pral frape moun anpil. Nou mande w toujou kontinye abòne, pataje videyo nou, epi like. Se yon bagay konsa l ye. Nou gentan konnen depi vwa sa nan kay la, se ti teyat li ye, pa gen lòt moun. Anpil love pou ou DG, anpil love pou chak grenn fanatik. M bese byen ba pou m di nou mèsi avèk le nivo ke nou mete m lan. One love. M salye chak grenn fanatik Tiwa Tifa. Kòm nou konnen l deja se aktris Kouchou. M di nou anpil mèsi pou kouraj ke nou genyen paske nou te kanpe sou pwojè yo e m di nou mèsi paske nou abòne avèk chanèl la e nouvo abòne ki genyen yo, m ta swete ke nou toujou pataje videyo yo, kòmante pou nou fè plis moun gade paske se konsa n ap fè nou rive, se konsa kote nou vle rive a pou nou rive e m panse ke nou p ap regrèt paske gen anpil bèl feyton ki an kou la, ki gen pou demare. Bonswa mes amours, nou di mèsi paske ou te abòne avèk nou e ou like avèk nou. E nou gen pwojè ke ki prale sou mache a. Nou espere ke w ap toujou kontinye abòne avèk nou e like. E nou renmen nou anpil, espesyalman Tiwa Tifa renmen nou anpil. E nou kwè ke avèk kouraj, avèk fòs ou ke w ap ede nou avanse avèk pwojè a. Mèsi davans. Pa Tiwa Tifa yo men nou, nou nan kay la. Depi w wè sa, ou wè Tiwa Tifa. Jodi a nou vrèman kontan pou nou sou plato a. Pou n di w mèsi paske ou deja ap gade videyo nou yo e nou panse w ap pataje yo pou nou. Nouvèl ane sa k antre la, nou pral fè bagay pou ou. Manje ap kwit la, pral gen bagay. E pa bliye, depi w wè Tiwa Tifa, ou wè moun k ap ede lajenès la vanse. Sonje, pataje l epi abòne. Tchèw! M ap di bonswa a chak grenn fanatik mwen yo. Non pa m se aktris Jean Lucia. M ap di mèsi a madanm.